Pitit, m gon zen pou m ba nou la, pitit. E vre? Ou pa janm pa gon zen. Pitit, gen yon ti gason m pral pale nou. Eh, li pa janm pa pale de gason. Ann ale, ann chèche yon kote n chita pou n pale. Ann ale non, pitit, paske m gon ti gason m tèlman renmen la. Pa janm pa pale de zen gason. Bon, pa m. Ah, mwen m tèlman renmen pa m nan timoun. Gason sa bon tèlman renmen. Ban m di w, nan nivo m renmen pa m nan, m pa konn pase pou sa. Mwen pa m nan se mwen di w nan bouch ou pa kwè. E devan w pou ta wè jan kòm ti gason sa trete m pitit mwen. Lè ti gason sa vin wè m pitit, li gon jan l manyen m. Mwen poukisa w konnen m renmen l? Pou Djedla cheri m nan. Epi tou gon jan. E poutan mennaj mwen djed tou wi. E vre? Wi. Bèl djed tou. Cheri kout. Sa di m la? Wi. Li genlè menm jan a pa m nan jan n ap pale a la. Nèg sa gon jan l trete m. E pa pase m. Li gen afeksyon men. E pa pase m. Genlè kòmsi e lakay nou pou m ta vini pou m montre nou kòman nèg sa lè l ap pale ansanm avè m. Wè si m ta wè nèg mwen an, m ap montre l. Epi tou devan nou, n ap wè ki afeksyon. Ban m di w wè m tou kòmsi se ti. Nèg sa pitit man. M pa wè nan lòt nèg non men. Mwen de lajan, sa plis ke lajan. Ban m di w wè, paran l tèlman gen byen, paran l tèlman gen byen, wè pil jaden. Ou genyen. Genlè, ou pa bezwen si M pa konprann. Paran pa m nan tèlman gen byen, e m p ap ba w manti. Genlè timoun, an palan de sa, genlè nou gen menm nèg. Paske m pa ka konprann jan n ap pale a. Pa pale pawòl sa, oh besti. Non, m kwè, wè si e konsa, fò m ka pa alèz avè nou ankò, paske nou gen tout jan m di mennaj mwen ye. Sa w di la, bebe? Sa w di la, oh! Kyèt menn! Chyèt menn! Gen lontan m pa fè yon gran vibe menn. M pral tcheke de twa flannè la menn, m al fè street menn. Lavi pa fasil menn. Kyèt menn! Depi m flannè m resi pran nan twa pa. Sa m pral fè la menm? Lè m ap gade la. Hey! Èske m ap, èske m ap pase vrèman mesye? Pou m separe nan mitan 3 medam sa yo. Antouka, sa k pase? E gran mafya, e gran mafya nou ye, nou gon may anplis. N ap itilize may anplis la. Pa fè m tete sa apre de jodi ankò. Talè, talè, ban m di nou bagay. E de matlòt, de matlòt nou ye. Oh, non, pa fè m sa ou menm, pa fè m sa, pa fè m sa. Gade je. Gade, men mennaj mwen. Cheri, bebe. Ou, sa w vin fè la, cheri? Hey! Hey! Sa l gen la? Non. Sa gen la cheri, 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 cheri. Sa mwen cheri ou la? He he, talè, e nèg ou tou? Nèg mwen ye cheri, nèg mwen. Jan m t ap, ey, ban m di w yon bagay, jan m t ap fè nèg nan ba nou la. Pa janm fè m tete sa non, jan m t ap fè nou ba nou la. He he, gade yon jan. Kòm si la nou tou le twa nou se menm menaj. Tèt chaje. Medam, silans. Nou pa konn sa n ap di. Pa fè m sa, pa fè m sa menm. Hey, tèt chaje. M tèlman sezi la. Hey! Wi! Hey, ban m di nou. E, se pa sèvitè Ti Lamàn ki la. Sa se ogou feray ki vin balize. Wi! Fanm blanch! Ok. E, ok. E, medam, mwen nou yon diskisyon. Ou sèvitè a, e pa vre? Wi. Ok, non. Se pa sèvitè a ki la. La se ogou ki la. Ki vin regle yon misyon byen dispoze pou sèvitè a. E pami 3 fanm sa yo, fanm ki santi ke li renmen sèvitè a. Mwen panse ke jodi a, yon misyon byen dispoze Papa Ogou vin fè pou Ti Lamàn. Pami 3 medam sa yo, gen dispit pou Ti Lamàn. Vrèman, fanm ki santi ke l renmen Ti Lamàn, li pral fè yon sèl avèk Ti Lamàn nan, vin bo l. Hey, sa gen prese konsa? Hey. Sa w gen pou prese, ou wè Vanessa, w ap jwenn avè m tande. Sa nou te panse? W ap jwenn avè m. Sa nou te panse? W ap jwenn avè m. Men sa m di w, Vanessa. Sa w panse w ye Vanessa, yon bagay ou ye? Ebyen ok tande. Dakò. W ap jwenn avè nou tande. Ok Vanessa. Gade lè li. Baba!